Sa k fè m bay tout moun konsèy sa. Ou pa ka ap tande live Nagonaya pou ap blow up drapo ble e wouj. Sa m di a enpòtan. Ou pa ka ap tande Nagonaya pou nan chanm ou gon drapo ble e wouj oksidantal la. Drapo sa yo di w se drapo peyi Dayiti a. Tout moun ki pot drapo sa pral mouri. A m ap di nou e klè, tout moun nèt ki gen drapo sa nan nanm ou, se nan nanm ou tou, paske depi lè w timoun piti, depi nan preskolè, yo kòmanse ap fè w chante mon drapeau, po, po, mon joli petit drapeau, c'est Dessalines qui l'a créé. Nèg yo fè w ap chante mizik sa. E yo fè w kenbe ti drapo a nan men w, yo enkane l anndan lespri w. Drapo ble e wouj la, fò w soti de li. Ou pa ka on bosal pou nan chanm ou gen drapo ble e wouj. Ou pa ka on bosal pou w ap fete fèt 18 me. Ou pa ka on antanke fèt drapo peyi Dayiti. Ou pa ka on bosal pou nan chanm ou pa gon drapo nwa e wouj. Ou pa ka on bosal k ap pale de anpir Dayiti, k ap pale de Ayiti pou gon drapo ble e wouj sou ou. Fè m konfyans. Jiska prezan moun k ap fete fèt drapo nou ka kale kò nou. Men le jou Monsondi yo met pye yo atè a. Fè, sa m ap di nou an m konnen l wi, yo rele m Nagonaya, m gen plis ke 6000 an degzistans. M move anpil. Jou nou kite se Monsondi yo. Nèg sa yo met pye yo atè. Idantifikasyon w pa nwa e wouj, w ap mouri. Ou mèt wadèvè sòti. Ou mèt te renmen Ayiti nan kò w. Ou mèt te di w renmen Papa Desalin tout tan. Depi se drapo ble e wouj la ou blow up, ou pral mouri.